Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Mesye nou vini la pou n kontinye rès diskou an wi, ki nèg k ap kòmanse anvan? Touloux. Ah ok, Guy, Ariel di konsa ou pa gen louk. Look for pardon. Guy di w konsa Ariel ou look for lèd man. Redi l pou l wè non Guy. Look for pardon. As a brother, the best. Li di w konsa a ou pa bwòdè lapès. And still. Guy di w konsa san stil. Redi l ankò. And still. But he hasn't done it. Li di w ou pa menm gen dan menm. Redi l pou l tande. But he hasn't done it. People of Kenya, brothers. Li di konsa m sot chanje m kounya m pi bwòdè. Some people, some of our brothers. Li di m pi bo, m plis sanble ak blòdè. Di l pou l tande. Some people, some of our brothers. The hard work is before you, before us. Ariel di se rad ou kouri sot prete yo pa pou ou, renmen mete rès. Di l ankò pou l tande Ariel. The hard work is before you, before us. E de chantè pale. To live their love, man. Ariel Guy di konsa ou se yon lidè chòv man. Redi l pou l tande Guy. To live their love, man. To see that African, an African nation. Li di w konsa ou pa sanble ak Afriken, ou se yon Afriken mechan. Di l ankò. To see that African, an African nation. Thank you once again. Ariel di konsa lè l pran w ap byen jwenn. Redi l pou l tande Ariel. Thank you once again. Solidaire people. Li di konsa san mizè m ap pike w. And me, now talking to you. Ariel Guy di konsa me mwen atake m pou m touye w. Di l ankò pou li Guy. And me, now talking to you. We have a lot to do. Guy, Ariel di konsa, w ap avèg m tou dou. Di l pou l tande Ariel. We have a lot to do. They all our brothers, our sisters. Ariel, Guy di w pa sanble ak blòdè ou plis sanble avè yon sista. Di l pou l tande Guy. They all our brothers, our sisters. And we want to live in Africa. That's what we want. Ariel, Guy di konsa ou pa menm ka li yon liv nan Afrika, so ou pa menm wont. Redi l ankò Guy. And we want to live in Africa. That's what we want. We didn't want to come here and live in America. Ariel, Guy di w kriye w wont lè w pa ka viv nan Amerika. Redi l pou l tande Guy. We didn't want to come here and live in America. Solida, soli, kòman di solidè? Pa mande m kont. Solidarity, solidè? M pa di w pa mande m kont. Guy, Ariel pa jwenn sa pou l di ankò, n ap fini ak diskou a la. M aplodi w Guy Philippe, m aplodi w anpil. E w Ariel, kòmsi w t ap tann mwen aplodi w tou? Aplodi tèt ou papa. Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ariel, wè jodi a m rele w la m pa rele w pou lòt bagay. Lajan m bezwen, kale m kòb mwen. To go to say that we. E de chantè pale. M mande w lajan m wè se anglè w ap vin pale avè m. I don't wanna know if you speak English. Please give me my money. Please. Come back to. E pa bat ou di w ap bat mwen la? Redi sa w di a ankò m wè. Come back to. Kisa w ap bat mwen? Normally. Kòman nòmalman? Ebyen kisa w ye? Sa w ye menm? A plus. An, ou son lapès? An nou kite anglè a kounye a. Depi w pa peye m, m ap kanpe ba w leson an nèt wi. Lekòl pa dwe kanpe. Non, w ap di lekòl pa dwe kanpe a. E pa nan tout sitiyasyon non. Nan kèlkeswa sitiyasyon. E. Kite de chantè pale. Kòman nan kèlkeswa sitiyasyon an? Non kounye a m ap ba w leson la ou pa janm vle ban mwen yon goud epi w di konsa ou nan kèlkeswa sitiyasyon eben mwen menm m p ap viv mwen menm. M pale w deja depi w pa peye m, m p ap ba w leson ankò. Pa gen kanpe. Ebyen w ap bat mwen. Lekòl mwen pou mwen m di w m ap kanpe w ap di m pa gen kanpe. Ou te la lè m t ap konstwi lekòl sa? Ou t ap ri m tande frè, depi w pa peye m ap kanpe. Moyiz, èske w wè m p ap gen rezon pou m kanpe bay leson an? Adje! Jis, tande sa l di la! Kòman sa l di la? Ou pa tande sa m di a? Mwen di w m ap kanpe. Sa w rele kanpe an? E de chantè pale. Kòman sa yo rele kanpe a? Kòmsi w pa pale kreyòl? Kanpe. Lè w t ap fè yon bagay ou pa fè l ankò. An anglè pou m di w sa, m ap stop. Stop. Gen kanpe? Gen isi. Wi gen kanpe. Bon m pa touche w ap di si gen kanpe. Pa gen kanpe. Kòman sa pa gen kanpe a? Ou di menm bagay avè Ariel eben lekòl sa e pou nou l ye. Ou deja trayi pèp la deja. Dadou, m wè w rete la tout jounen sèl ri w ap ri. Kòmsi w pa janm di anyen menm. Kisa w ap di Moïse Jean Charles paske i trayi a? Vòlè konfime. Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Pastè Marco, Yow, m vin kote w la, on konsèy m vin mande w wi. On ti dam m gen m renmen avè l, li di m pou m achte yon iPhone pou li. M te vin mande w èske m mèt achte l. Èske w konn vòlè? Oh, kòman sa, sa vle di fò m konn vòlè pou m fè l kado a? Tèt chaje, ebyen ok. Pou kòb ki pase nan men w ou te ka gen yon biznis. Oh, kòman w fè konnen m gen kòb, m gen kòb ki pase nan men m? Ok, bon kisa k fè m pa gen yon biznis? Men lè kòb la tonbe nan men w, se blo w al blo cheve a. Oh, kòman w fè konnen m gen cheve? Pandan m ap di w sa, si w gen on 10,000 goud nan pòch ou, m pa di w pou w ret grangou sou li. Tande byen, medam, mesye. Sa w manje a, se li k pou ou. Tèt chaje. Fò w fè ekonomi. Ah ok, fò m fè ekonomi, pa gen pwoblèm non, mèsi, mèsi pou konsèy la. Gen moun lè l gen yon kòb, se kòmsi l fou. Tout sa, tout sa l jwenn fò l achte l. Ah ok, gen moun ki konsa vre, mwen m pa konsa non. Ann kite kantik ann pran priyè. Si w ap di yon bagay de Ayiti la, kisa w t ap di? Ayiti se on, Ayiti se on, se on peyi espesyal. Ah, Ayiti se on peyi espesyal? Poukisa w di sa? Menm moun mouri an Ayiti ap pran kout pitit. E de chantè pale. Ah, menm mò yo y ap bay kout pitit wi. Oh, ban m yon egzanp non, poukisa w di sa? Egzanp, e pa, e pa Moyiz di li se pitit Desalin? E de chantè pale. Ah, ok, ok, m konprann. Tèt chaje. Ah, ou pa kwè misye se pitit Desalin vre? Bon, kisa k pou fè w kwè menm? Fò Desalin ta leve, li pran Moyiz l al fè tès ADN pou li, pou n wè èske se pitit li l ye vre. Oh! Ah, ADN nan pou li ta vin fè? Bon, ok, kiyès ou panse ki bay Desalin kout pitit sa? Pitit kiyès Moyiz Jan Chal ye la? Petyon bay Desalin on kout pi. Jezi, fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Ah ok, misye se pitit Petyon epi di se pitit Desalin, sa vle di Desalin ki pran kout pitit la? Bagay yo anpil. M sonje w gon bagay ou di ou renmen lè Moyiz di i fè w ri anpil lè i di. Ou ka di jan i te di la pou mwen, di pou mwen pou m wè. Pèp ayisyen! Pèp ayisyen! Pèp ayisyen! Kòb nou gen pou n manje wòch wi! M di eh! Misye pral kraze peyi a. Alo? Ariel, m rele w la menn, m wè w ap pran leson an byen pwòp sanm pa fè w anyen w leve w pati. Kiyès ki fè w pati a menn? Sè m ak frè m yo. An, e vre menn? Pou ki rezon w pati la menm? Pou plizyè rezon. An, ok, depi w di m pou plizyè rezon, m p ap antre nan vi prive w, m pa menm bezwen mande w pou ki rezon. Men, pa di m se mawon al mawon non. Nou pa gen okenn dout sou sa. An! Sa m di a e sa, men pa di m pou jan w konn Ayisyen pa jwe ki fè w kouri al mawon la non. Ak jan nou frajil. An, ak jan nou frajil tou, m pa ladan l non, retire m wi. C'est le pays tout entier. Humm, lè w di se tout peyi a, sa vle di m ladan l tou, si m te frajil m pa t ap gentan kale w nan pran leson an. Kounye a la, ou pa alèz la non. Physiquement ou mentalement. E kounye a la ou bezwen antre ou pa kapab la. Kisa w ap fè ak sa? Sa p ap rete konsa. Humm, sa p ap rete konsa, sa vle di w ap fè Ayisyen yon bagay? Kilè w konte fè sa la menm? Nan yon ti tan tou kout. E de chantè pale. Ah ok. Men poukisa menn se lèw kòmanse fin fò nan lekòl la lè sa ou pati? Ou wè siw panse ou potko fò vre, m pral diw kèk definisyon la pou dim sig yo. Enpòtan. Ah ok. Police Nationale d'Haïti. PNH. Wi. Commission Nationale d'Evaluation. CNE. Pa enmède l! Pa enmède l! Wi. Fonds d'aide sociale. FAES. Wi. Forces Armées d'Haïti. FADH. Pa enmède l! Pa enmède l! Wè li? Wè sa m t ap di la? Kounye a kòm wè w kòmanse pale anglè, ban m yon ti mo anglè pou mwen. Des coudes. Des coudes. Kisa l vle di la? Qui se donne sans compter. An, sans compter? Tèt chaje, m pa ka di w si li bon, si li pa bon non, mwen m pa pale anglè papa. Ann kite sa. Kòm ou di m se yon ti gason ki mennaj ou a kounya. M konnen gason pa konn renmen ak gason pou granmesi fasil. Konbyen kòb ou peye misye la menm pou l renmen avè w? 45 milyon dola. An, tèt chaje. Nan ki peyi ou ye la kounya? Nan peyi a. Oh, w ap trip kounya? M di w nan ki peyi ou ye ou di m nan peyi a. Di m nan ki peyi ou ye menn. Trè byento. Kòman trè byento a, sa vle di w ale? Bon mwen k rele w, pa koupe apèl. Misye koupe apèl la wi. Pa gen pwoblèm tande. Fò w pale m kanmenm. Ok guys, mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa. Pa bliye abòne avè m guys. Paske m ap mande misye ki peyi li ye pou m ka di nou nan ki peyi. Si w pa abòne ou p ap jwenn li. M renmen nou tout anpil guys. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Madam, m wè m wè w ti jan tris wi, kisa k pase? Ak ki nèg w ap panse la? Le Premier ministre Ariel Henry. Oh! Kòman sa, m konnen w te di w pa t renmen Ariel. An, kon wè i pati a kounye a lè sa, e lè sa w vin renmen. Mwen m pa janm konnen yon lè w te janm di w te renmen Ariel non. M repete l, m ekri l. An! Enben, lè m t ap prank ou an e verite, epi w te gintan ap vin pran pòz ou fache. Bon m konnen m tande ou wè i marye ak Martelly. Kilè maryaj la? 29 mars. Ah ok, 29 mas. Tèt chaje. Ebyen kounya la ou pral marye ak Martelly epi w ap panse ak Ariel. Ebyen menm si ou pral marye ak Martelly la, si w jwenn renmen ak Ariel w ap renmen avè l? Si l dakò. An si l dakò, li ka pa dakò vre wi. Li ka pa dakò paske li t ap koze avè w. Ou potko menm gen Martelly ou te. Ou pat dakò kounya se kon fin pran Martelly a pou wap vin renmen avè an kachèt li ka pa dakò. Nan ki peyi maryaj la ap fèt la? An Ayiti. Ah ok ok fò m ay nan maryaj la fò m ay nan maryaj la. Yo di m konsa anvan w renmen ak Martelly sa la ou konn koze anpil wi yo di m gon jou ou tèlman ekri ak Martelly ou rive 2 zè di maten nan ekri avan w bon sou li. Ki jou li te ye la menm? Se t on dimanch. E de chantè pale. Ah ok ok on jou dimanch. Bon ou pat renmen Ariel ou vin renmenl la poukisa la menm? Paske wè tap pale anglè lojou yo. Pou ti anglè li tap pale a. Kòman w te wè Ariel nan anglè a la? Kòman w te wè lè li tap pale a? Kòman w te pran sa? C'est une plaisanterie bien entendu. Si pastè a pa la m ka fè maryaj la pou nou wi. Kòman pou m kòmanse mo a menm m konn tande pastè yo di yon mo. Je déclare. Je déclare ou pa bezwen fini. Depi ou fin di je déclare epi m ap di je déclare mari et femme. Ok, pa gen pwoblèm. Le pasteur est là. E lè w di pastè a la, pou fè kisa? Pour nous aider. Ah ok, pou l ede nou fè maryaj la, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Men w pa di m a kilè maryaj la non. 2 heures du matin. Ah ok ok m konprann. Kòm m poko gen mennaj, m genlè m ap chèche yon ti mennaj mwen tou pou m ka marye tou. Sa w panse? Nou twò jèn. Ah ok m konprann nou twò jèn, ebyen pa gen pwoblèm non. M pa konn ki rad m ta mete m vin nan maryaj la non. Ki rad ou wè m te ka met sou mwen la? Mete rad blan sou ou. E de chantè pale. Men si Ariel konnen, li ka vin kanpe maryaj la wi. Li pa kapab fè l. Ah li pa kapab? Ebyen ok. N ap wè 29 mas. Babay. Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ariel, kòm kounye a w kite pouvwa la, kisa w ta pral fè nan moman la ke w pa gentan fè? Zak vyolans. Ah ok, ki jan de vyolans konsa? Tout sòt vyolans. Ah tout sòt non monchè, ban m yon egzanp, ban m yonn kòm egzanp. Asasina. E de chantè pale. Ah ok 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 tèt chaje e sa w ta pral fè? Humm malerezman pou ou ou pa gentan fè l. Kounye a la pandan w kite pouvwa la kòman w santi w? Sa fè nou mal. E kòb mwen an ou dwe m nan kounye a kilè w deside ban mwen l menm? Aprè yon antant. Aprè yon antant? Genlè w panse se mwen menm ki fè w kite pouvwa? Kounye a si m fache pou kòb mwen an la ou pral di m pa gen. Sajès. Wi, ou pral di m pa gen sajès. Pandansetan ou dwe m se pa pou dat. Ou konn depi kilè ou mawon pou ou konn konbyen semèn ou gen depi ou mawon avè kòb mwen an la? Depi plis pase yon semèn. Epi kounye a w ap di m pa gen sajès. Epa w prale vre menn, epa w pral salye tout moun di w prale. Kòmsi w pa ban m kòb la vre? Ensansib. Gade mesye, mesye joure ap joure m kòman m ensansib la m te ka fè w pa t ale, e pa mwen ki fè w kite pouvwa non. Tout Ayisyèn a tout Ayisyen yo. Lè w di tout Ayisyen avèk tout Ayisyèn yo, sa vle di m ladan yo pa ban m kòb mwen an. Epi m ap pale avè w se do w ban m men avè dèyè w m ap pale a. Gad kòman dèyè tèt li fè. Kòmsi Ariel lè w al nan yon barbershop. Ou peye menm pri ak tout moun vre. Paske m wè w pa gen anpil cheve. Antouka ann kite sa frè m. Ou pap ban m kòb mwen an vre. Pou tout sakrifis m fè m ap ba w leson an. Kounye a w ale w pa ban m kòb la. Pa gen okenn sakrifis. E de chantè pale. Kòman pa gen okenn sakrifis la? Pou tan, ou deja pa menm fò pou tan m pase mizè pou m montre w leson an. Kòmsi w al moute machin nan vre. Pa gen pwoblèm tande, m konnen w poko fin fò, ou poko fin fò w ap tounen vin pran leson ankò. Èvè jan fò m touche.